Universel TV Show. Bondye beni nou, Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Nou di bonswa e bonjou a chak zanmi, chak oditè, e chak fanatik e ki toujou branche emisyon sa a. E se yon plezi pou mwen pou m sou platfòm sa a pou nou pataje avèk ou e kèlke pawòl. Yon ansanm de pawòl k ap bon pou nanm ou. Yon ansanm de pawòl e ki kapab ede w grandi nan levanjil. Kisa l ye? Pafwa nou toujou jwenn plizyè moun e k ap poze n kesyon sa a. Ki diferans ki genyen antre vin jwenn Bondye e remèt lavi w bay Bondye? Se kesyon sa n ap trete nan videyo sa a. Ki diferans ki genyen antre vin jwenn Bondye e remèt lavi w bay Bondye? N ap tou pwofite salye zanmi Etazini. E nou gen pastè Johnny ki toujou e konekte. E n ap salye pastè Walder. Tout zanmi Kanada yo, Brezil, Ajantin, Chili, Ayiti, Repiblik Dominikèn. Nou salye w nan non Jezi. Ki diferans ki genyen antre remèt lavi w bay Bondye e vin jwenn Bondye? Kilè yon moun vin jwenn Bondye? Kilè yon moun remèt lavi l bay Bondye? Kilè ke yon moun vin jwenn Bondye? Se lè ke ou pran yon desizyon ki pèsonèl pou vin jwenn Bondye. Epi ou chwazi Jezi kòm yon sovè pèsonèl. Ou te deyò a, epi ou chwazi antre. Gen yon desizyon ki ou pran ki pèsonèl avèk ou, ke pèsòn pa ba w obligasyon, men ou chwazi deside ou menm menm, ou chwazi vin jwenn Bondye. Men, lè w fin remèt Bondye lavi w, lè w fin, lè w vin jwenn Bondye, ou ka vin jwenn Bondye epi ou poko remèt li lavi w. Oubyen ou ka vin jwenn Bondye epi ou pa remèt li lavi w. Ou ka vin jwenn Bondye epi ou pa remèt li lavi w. Lè ou vin jwenn Bondye se lè ou te deyò a epi ou pran yon desizyon pou antre nan levanjil. Men lè w antre nan levanjil, èske ou lage tout kò w nan levanjil la? Amen. Lè ou antre nan levanjil, èske lè ou fin rive anndan levanjil sa a? Amen wi. Èske ou chwazi lage tout kò w ba li? Ann pran yon senp ti egzanp. Nou konnen nou gen yon zanmi Ayiti k ap fè yon bèl travay e nan sosyete a. E sitou nan mond evanjelik la ki se Frè Nixon. E ki gen yon fondasyon kote l ap pran timoun nan lari an. Nenpòt jan w te ye l pran w. Se menm jan avèk levanjil. Se menm jan avèk Bondye, nenpòt jan w ye Bondye ap pran w. Nenpòt jan w ye, Bondye ap pran w, l ap resevwa w. Ebyen, frè Nixon, nenpòt jan li jwenn timoun nan nan lari an, l ap pran l. Men lè ke timoun nan fin rive nan fondasyon an, gen yon fason l dwe konpòte l. Lè l te nan lari an, li te konn fè tout move zak. Li te konn bwè, li te konn fimen, li te konn tire wòch, li te konn boule kawotchou, li te konn met dife nan machin. Men yon fwa ke li antre nan fondasyon an, li dwe mache dapre prensip fondasyon an. Ebyen se menm jan lè ou antre nan levanjil, Dye prè pou l resevwa ou nenpòt jan ou ye a. Ni ou te bandi, ni ou te gangan, nenpòt sa, nenpòt moun ou te ye an. Ou te lougawou, Dye ap resevwa ou. Men yon fwa ke ou antre nan levanjil, ou dwe viv dapre prensip levanjil la. Amen. Lè timoun nan te nan lari an, l te konn viv jan l te vle. Tout sa k ap bon pou li, se li l te konn fè. Pou l fè tèt li plezi. Men yon fwa ke li antre nan fondasyon an, li dwe viv dapre prensip fondasyon an. Tout sa l ap fè, se pou prensip, se pou fondasyon an pran plezi ladan yo. Se pa sa l vle l ap fè, se pa sa kò l mande pou l fè l ap fè, se sa fondasyon an mande pou l fè l ap fè. Amen. Ke Bondye beni frè Nixon. E ke lè w antre nan levanjil, lè vrèman Dye ap resevwa w jan w ye an. Amen. Men on fwa w rive anndan an, ou dwe remèt tout kò w ba li. Ki lè w remèt tout kò w bay Jezi? Se lè ke ou viv daprè prensip Labib. Tout sa ke l mande pou w fè, se li w fè. Tout sa ke Labib mande pou fè, se li w fè. Se lè sa a w ap viv. Se lè sa a ou remèt lavi w bay Jezi. Paske yon fwa ke ou sòti deyò a, ou rantre, kò w pa pou ou ankò. Vi w pa pou ou ankò, ou remèt lavi w ba li. Se poutèt sa jodi a gen anpil moun ki legliz ki gen nenpòt 10 an, 15 an, 20 tan nan levanjil men poko remèt lavi l bay Bondye. Ou konn sa k fè sa? Sa vle di jan l ap viv la se fason ki pou fè l plezi l dwe viv. Epi levanjil ap soufri. Si ou di ou dwe viv Daprè prensip pa w, ou pap ka fè Bondye plezi. Se poutèt sa nan Women 8 vèsè 5, li di moun k ap viv daprè sa lèzòm jwenn nan kò yo, se yon sèl bagay ki nan tèt yo, se egzijans kò a. Amen. Men moun k ap viv dapre Lespri Bondye an, se yon sèl bagay ki nan tèt li, se egzijans Lespri a. Ebyen, yon fwa ke ou remèt lavi w bay Jezi, ou pa dwe ap viv dapre prensip lèzòm. Amen. Yon fwa ke ou remèt lavi w bay Jezi, ou pa dwe ap viv dapre prensip lèzòm. Moun k ap viv dapre sa lèzòm jwenn nan kò yo, se yon sèl bagay ki nan tèt yo, se egzijans kò a. Sa vle di jodi a m pa ka fè lòm plezi ankò. Pandan m pral fè yon bagay, pandan lòm ap tann pou l pran plezi l, fò m analize pou mwen èske Dye ap pran plezi ladan l tou. Men depi Dye pa pran plezi ladan l, sorry. Menm lè m se zanmi w, menm lè m se kòlèg ou, men depi Dye pa pran plezi nan sa m pral fè a, sorry. Paske m pap viv pou lòm ankò. Well, mwen pap viv pou lòm ankò. Frè Noël pap viv pou lòm ankò. Men pou ki m pral viv pou m fè lòm plezi? Paske vi sa l pa pou mwen ankò m remèt li bay Jezi. Yon fwa ke m remèt lavi m bay Jezi, m dwe viv daprè prensip ke l ban mwen pou m viv. Amen. Levanjil se yon sant de reparasyon. Levanjil se yon sant sante. Se la ou dwe chanje. Mwen pa di pou antre, ou pa, m pa di ou dwe antre tou bon. Pandan ou te konn vòlè m pa di pou antre, pou kite vòlè. Se nan dan levanjil la chanjman an pral fèt. Bondye beniw wi. Mwen pa di jou ou antre a ou dwe tou kite adiltè. Se Dye ki konnenl. Men li enpòtan pou vin jwenn Jezi, vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi, vin jwenn Jezi. Nenpòt jan ou ye a. Ou te lougawou, ou te vòlè, vin jwenn Jezi. Nenpòt sa ou te a, vin jwenn Jezi, li prè pou l resevwa w. Vini, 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 vini. Men lè ou fin vin jwenn Jezi, li resevwa w. Paske Dye se yon Dye de padon, Dye se yon Dye ki pa konn mezire moun, Dye ap resevwa w. Men zanmi m yon fwa Dye fin resevwa w, gen yon chanjman ki dwe fèt nan lavi w. Ou pa dwe dan levanjil pou banm imaj ke w te genyen avan w t antre a. Nenpòt moun ki legliz, ou wè l ba w menm imaj ke l te genyen lè l potko vin jwenn Jezi an, li poko remèt lavi l ba li. Ke Bondye beni chak moun k ap tande m la. On fwa ke ou vin jwenn Jezi, travay ke Dye ap fè nan lavi w la, ou dwe chanje. Ou pap chanje menm jou an, men fòk moun kap gade w li wè ke gen yon chanjman kap fèt nan lavi w. Amen. Gen yon chanjman ke m dwe wè kap fèt nan lavi w. Gen de bagay ki pa dwe nan mwen ankò. Gen yon tan ke m fè nan levanjil la gen de bagay ke m pa ka fè yo ankò. Amen. M pa gen pwoblèm ke ou antre jan ou te ye a non. Men gen yon tan ou gen nan levanjil, gen de chanjman ki ta dwe fèt. Gen de peche ou pa ta kab komèt yo. Ebyen, pou remèt lavi ou bay Jezi, se lè ou chwazi mache daprè prensip Labib. Moun k ap viv daprè Sentespri Bondye a, se yon sèl bagay ki nan tèt li, se egzijans Lespri a. Sa vle di, si w ap viv daprè Sentespri Bondye a, Sentespri Bondye a pral domine w, li pral demere nan ou. Se li menm ki pral aji lè ou pral pale. Se li menm ki pral aji nan tout sa ke ou pral fè. Ebyen, si Sentespri Bondye a ap aji nan mwen lè m pral pale, lè m ap pale, m dwe pale pou Bondye pran plezi. Si Sentespri Bondye a ap aji nan mwen lè m pral fè yon bagay, ebyen, lè m fin fè sa m fè a, Dye dwe pran plezi ladan l. Amen wi. Dye dwe pran plezi nan sa ke m fè a paske se Sentespri Bondye menm ki aji nan moman m ap fè l la. Dye dwe pran plezi nan sa m di a paske avan m pale e lè m ap pale a se Sentespri Bondye menm ki aji nan mwen k fè m pale. Se levanjil sa n ap preche yo nan videyo sa a. Si w pa aksepte remèt lavi w bay Bondye, Ou ka legliz lan vrèman, ou ka nan levanjil la vrèman, epi Jezi vini ou pa fon pa. Paske on fwa ke ou remèt lavi ou ba li, ou pap viv daprè ou ankò, w ap viv daprè Lespri a. Amen. Women chapitre 8. Ou pap viv daprè ou ankò, w ap viv daprè Espri a, kò a. Kò a. Si w ap viv daprè kò a, l ap fè w fè sa l vle. E kò sa se yon kò peche li, se li menm ki pral mande w fè peche a. Men si w ap viv daprè kò a, tout tout lòd li pase w ap obeyi, paske se daprè li w ap viv. Amen wi. Si m ap viv daprè kò m, fò m obeyi kò m. Paske m pral viv daprè anba dominasyon kò m. Se kò m ki pral chwazi pou mwen. Se kò m ki pral di fò m gen yon ti mennaj. Se kò m ki pral di mwen dwe vòlè bagay yon moun. Se kò m ki pral di mwen dwe pran yon lajan anplis sou yon moun. Se kò m ki pral di mwen dwe pale moun mal. Se kò a. Men yon fwa m p ap viv dapre egzijans kò a, m p ap ka fè youn nan sa yo. Men lè m ap viv dapre egzijans Lespri a, Lè sa a, Lespri a, se li menm ki pral aji nan mwen. Li pral fè m rayi tout bagay sa yo. Li pral fè m rayi peche yo. Li pral fè m rayi adiltè. Li pral fè m rayi vòlè. Li pral fè m rayi zidòl. Li pral fè m rayi pale moun mal. Sa vle di, Sentespri Bondye a, li fè w rayi peche. Amen, wi. Sentespri Bondye a, li fè w rayi peche. Epi kò a, li fè w renmen peche. Men si w pa ka renmèt kò a ba li, kisa w ap fè lè peche a kanpe anfas ou? Amen. Mwen konseye chak zanmi k ap gade videyo sa, remèt lavi w bay Bondye, tande. Remèt lavi w bay Bondye. Yon fwa w remèt lavi w bay Bondye, ou pa ka pa rantre nan wayòm syèl la. Paske si m ap viv daprè Espri a, lè m fin remèt lavi m bay Bondye, Dye ap resevwa m epi mwen pral, mwen pral ranpli avèk Sentespri a. Ebyen, Sentespri a m pral ranpli a, Sentespri sa pral jwenn nan mwen pou l, li pral jwenn yon plas nan mwen pou l demere. Pou l abite menm. Ebyen, lè Espri Bondye a abite nan lavi m, lè dènye jou an rive, mwen pa ka pa transfòme, paske se Sentespri Bondye a ki pral rann mwen transfòme. Se pa kò m. Si se kò a ki te kapab rann kretyen an al jwenn Jezi, al jwenn Bondye, men se kretyen ki mouri avèk Kris yo. Lè w mouri, kò sa a li pral pouri. Hein? Men si w te mouri san Kris, ou tou pèdi. Men si w te mouri avèk Kris, menm lè chè sa a pouri, lè Jezi va retounen, w ap leve dan lamò, w ap resisite. Hein? Men kò sa k pral pouri a pa ka mete m an dekoneksyon avèk Kris. E kò sa se pouri l pral pouri. Si Jezi vini jodi an, vrèman m poko mouri, m ka transfòme. Men si l ap vini nan yon tan, yon kantite tan apre, mwen ka gentan mouri. Men kò sa li pral pouri. Men se Sentespri Bondye a ki pral rann mwen leve soti dan lamò. Men fòk mwen gen Sentespri a nan mwen. Fòk Sentespri a abite nan mwen. Men pou Sentespri a abite nan mwen, mwen dwe remèt Bondye lavi. Mwen dwe viv dapre Sentespri a. Mwen pa konnen vi pèsonèl okenn moun k ap gade m la. Men chak moun ki nan levanjil la, si w pare pou syèl la, ou konnen. Si w ap travay pou le wayòm, ou konnen. Si w ap travay pou lanfè, ou konnen. Men nou konseye chak moun remèt lavi yo bay Bondye. Tout sa ki anpeche w remèt lavi w bay Bondye, se li k ap rann ou pèdi nan dènye jou a. Tout sa ki anpeche w remèt lavi w bay Bondye, se li menm k ap rann ou pèdi nan dènye jou a. Chanjman dwe fèt. Paske lè m te deyò a mwen te renmen peche, lè m te deyò a m konn fè tout sa kò m mande m fè, paske m pa t konn bagay yo te rele Espri Bondye a. Amen. Mwen te nan fènwa, mwen pa t konn anyen de Lespri Bondye a. Kounye a m te konn ap fè Satan plezi. Men on fwa ke m vin jwenn Bondye, mwen dwe remèt li lavi m. Ebyen, pandan m remèt li lavi m nan, mwen pral fè Sentespri an plezi. Si w legliz la ou p ap viv daprè prensip Labib, w ap viv daprè sa kò w mande pou fè. M ap di w sa nan moman w ap gade m nan. Ou pap travay pou Bondye. Paske se satan menm ki fè w kwè peche a pa anyen. Si vrèman te gen yon konesans pou nou te konnen ke kisa peche a ka fè, nou t ap evite fè peche. Pafwa gen maladi ke ou soufri li pa ka geri se yon peche ke ou fè. Pafwa gen yon pwoblèm ke w ap andire se yon peche ke ou fè. Men nan moman w ap fè peche a li dous anpil, men se lè w ap peye konsekans la li di. E pafwa lè w ap peye konsekans la w pa menm sonje ak peche ke ou te fè an pou ta mande Bondye padon. Ebyen, nan moman chak moun k ap gade nou, nou konseye w remèt lavi w bay Bondye. Vin jwenn li, li se yon pa. Men chanjman an, se yon lòt bagay. Anndan legliz jodi an chaje moun ki vin jwenn Bondye, men se pa tout moun w ap jwenn ki mèt lavi l bay Bondye. Tout moun vin jwenn Bondye, men kou w pale de remèt lavi, se yon pwoblèm. Lè m remèt Bondye lavi m, se lè mwen bliye tèt mwen pou m sèvi l. Se poutèt sa nan liv Matye, Jezi ap pale, Jezi di, yon moun ki vle disip, li dwe rayi tèt li. Bondye beni w wi. Yon moun ki vle swiv Jezi, ou dwe rayi tèt ou. Sa vle di rayi tèt ou a, se pa bwè yon pwazon pou touye tèt ou non. Men sa vle di lè m pral fè yon bagay ki pou fè m plezi, fò m gade pou mwen èske l ap fè Bondye plezi. Se pa wè yon machin ap vini, ban m travèse, ban m lage kò m anba l, m pa dwe renmen tèt mwen, ban m. Non, sa vle di Jezi fè w konnen ke lè ou pral fè yon bagay ki pou fè tèt ou plezi, fòk ou konsilte l pou wè èske Dye ap pran plezi ladan l. Depi w wè Dye pa pran plezi ladan l, ou pa dwe fè l, se pou kò w ap fè l. Se la wi Jezi di w ou dwe rayi tèt ou a. Li di w pap viv daprè tèt ou, pap viv daprè ou ankò, ou remèt lavi w bay Jezi. Pèsonn pap viv daprè li ankò. Yon fwa w vin jwenn Jezi, ou dwe viv daprè, ou dwe remèt lavi w ba li. Paske yon fwa w vin jwenn li, ou pap viv daprè ou ankò. Chanjman dwe fèt. Chak zanmi ki chwazi levanjil sa a, ou fè yon bon chwa. Men si w pa remèt lavi w bay Bondye pou chanjman fèt nan lavi w nan dènye jou an, ou pap kapab fè yon pa avèk Kris la. Paske chak moun k ap fè levanjil, chak moun ki aksèpte Jezi, ou dwe viv dan ladwati nan dènye jou an. Pou kapab fè yon sèl avèk li. Nou di mèsi a chak zanmi, chak frè, chak sè ki t ap tande nou e gade nou. Nou vrèman apresye w e nou vrèman kontan e paske w t ap tande nou. Nou pral kite w. Mwen konnen Bondye gon travay l ap fè nan lavi w. Bondye gon chanjman ke l pral fè nan lavi w. Lèw fin gade video sa, mwen vle anpil chanjman fèt nan laviw. Panse avèk vi espirityèl ou pou wè èske l pa mande pou fè yon travay. Epi aprè Dye kapab aji. Ke Bondye beniw.